Bonsoir Marc-Antoine, et ça va? Bon, on est là, on se maintient. Mèsi paske m pran w à l'improviste talè a, nan mwens ke 30 minit, ou te gentan mete w prè pou fè ti pale avèk kominote a. Aprè sa, nan nivo agwo sèvis, kòman nou ye? Eta sante komès la, biznis la, pwodui yo, nou genyen? Kote nou jwenn, kote yo pase? E, bon, ça va relativement mal paske chèn d'approvisionnement nou kase. Sètadi, kote pou nou ta jwenn machandiz yo, e yo de plus en plus egzijan ansanm avèk nou, an tèm de delè, an tèm de peman. E fè yon machandiz kounye a, fè l rive an Ayiti, Pòtoprens, e nou pa vann tèlman Pòtoprens, se nan tout pwovens yo atravè peyi a nou vann. Fè yon semans zonyon rive Latibonit, se tout yon tèt chaje. Èske la w ap fè l pase pa Kanaran? Èske w ap fè l pase pa Mòn Kabrit? Ki jan l pral pase Lyankou? Èske se pa Sen Michèl w ap fè l pase? Tout sa se de pwoblèm. Men, jiskaprezan, nou eseye kenbe e n ap fonksyone apeprè 50 pousan kapasite. Pwoblèm grav lan, e ki pral ankò pli grav dans les prochaines semaines, li rele angrè a. Paske apeprè mwatye, bon, mwatye apwovizyònman angrè nou depann de Repiblik Dominikèn. E sesi globalman, nou menm Agwo Sèvis, nou pran petèt on 25 pousan angrè nou an Repiblik Dominikèn, rès la nou chèche lòt sous pou li. Men se on apwovizyònman koupe. Paske lè la Repiblik Dominikèn entèdi tout komès avèk Ayiti, ke se swa pa la wout, ke se swa pa bato, ke se swa pa avyon. Sètadi, menm si m ta vle kòmande yon angrè Sendomeng nan bato, ladwàn dominikèn p ap kite l soti pou l vin Ayiti. Pratikman, Repiblik Dominikèn mete Ayiti sou zanbargo. Men gen de lòt sous, gen de lòt sous nan rejyon an, gen de lòt sous atravè lemonn. Il suffit ke moun mete tèt yo an plas, ou chèche enfòmasyon, ou chèche, ou jwe relasyon, sa blan rele networking nan kounye a, w ap jwenn, e w ap jwenn lòt sous. E sesi, fò w nèg leve bonè, w dòmi ta, w ap pale, w ap pale nan telefòn tout lajounen, w ap pale angle, w ap pale espayòl, w ap pale ris, w ap pale chinwa, w ap pale pòtigè, men w ap jwenn machandiz. Il y a pas de problème sans solution e tout kriz se yon opòtinite. Sa mwen di kòm granmoun, mwen di l pou jenès la, tout kriz se yon opòtinite. M byen di, se enjenyè Claude pou m di oubyen agwonòm Claude? Bon, mwen menm, o nivo fòmasyon akademik mwen, mwen gen yon fòmasyon de baz d'ingénieur agronome. E m etidye Faculté d'agronomie République d'Haïti. Answit, mwen pati, m swiv diferan kou e m gen yon diplomasyon an jeni de pwosede. Sa rele process engineering nan ke aplike a lendistri chimik ke mwen pran Ozetazini. Donk, e, tu sais, un ingénieur, c'est un ingénieur. Et il a une spécialité. Sa vle di, yon enjenyè, se quelqu'un qui est formé pour voir grand, faire des projets, c'est-à-dire concrétiser des rêves et résoudre des problèmes. Ok. Bon, e m konnen ou se oditè m, espesyalman ou se oditè emisyon Koze Peyi m, si ou p ap pa tande repriz yo. Mwen gen kèk tan m ap fè yon pledwaye depi sou fen rèyn oubyen jesyon prezidan Joseph Michel Martelly. Mwen t ap di, poukisa nan nivo Senmak, e komèsan yo, antreprenè yo, envestisè yo, pa òganize yo pou sèvi avèk vwa maritim nan? M potko prevwa gang sou wout yo non, pou te anpeche ke n fonksyone. Mwen m te wè l nan sans ke tonaj kamyon k ap pote pil fè, pil siman, èske asfalt pa nou yo, èske pon pa nou yo, yo te janm mansyone ki kantite tonaj ki ka pase sou yo? Ou konnen byen avè m aletranje, yo tou mete l nan pon yo e ki kantite tonaj ki ka pase. La a, wout yo kraze, pon yo andomaje fasilman, se paske nou pa teni kont de sa yo ki se de konsiderasyon vrèman trè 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 enpòtan. Mwen konnen nan zòn UCAR anba a, ki se pou nou, m konn wè on anbriyon tankou on ti waf. Bato pa janm vin nan zòn sa a, kote pa nou an? Bon, fason nou genyen, istorikman, UCAR gon waf ki gen yon sèten tirando e k aktyèlman la n ap fè de travo damenajman e de miz o nòm entènasyonal, de miz o nòm ISPS, paske l pa t o nòm ISPS, fò n mete l o nòm ISPS pou n fè fè lè enspeksyon dizaj e lè zotorizasyon pou l fè fonksyone. Wi, li egziste, wi, l fezab, mwayenan ke la règlemantasyon nasyonal e mondyal li respekte. Pou wè bagay la de fason pli global, e pou m fè yon ti so an avan epi m ap kouri fè yon ti bak, lè villes, les pays, les quartiers, les familles, ce sont des communautés d'intérêt. E blan yo, oubyen moun ki genyen yon meyè analiz, oubyen yon meyè triti pa rapò a fenomèn global yo, genyen de bagay ke yo fè ansanm, paske, non pa paske youn renmen lòt, paske yo blije fè ansanm. Se sa blan rele la mutualisation. Pa egzanp, yon bank se mutualisation de sèvis lajan an. Gon moun ki gen lajan an k poko bezwen, li depoze l labank lan, lòt la ki bezwen l kouri al prete li, l al brase li, lè l fini l remèt li pou bank la ka remèt moun nan mèt kòb la kòb li. E pandan bras la ap fèt la, anplwaye bank lan peye, taks peye, mèt bank lan fè yon pwofi. Konpayi dasirans se yon mutualisation. Bon, gen de sèvis piblik ki mutualize. Pa egzanp, les voies de communication, se de bagay de mutualisation. E yo, pou yo optimize, il faut que sosyete yo, gwoup moun yo soti dans la logique individuelle de la solution des problèmes. Ki une tare isit. Mwen menm, gen de bagay m pral di w, kòm ou konnen, je n'ai pas plus l'âge où je dois faire plaisir aux gens, j'ai l'âge où m ka di bagay la egzakteman jan m panse l la, jan gran pansè yo panse l la, e jan lojik la endike. Li, jan w wè l la, jan w di l la, lè gen yon bann de choz ki pou mutualize, ki pou fèt ansanm, pa paske moun yo youn renmen lòt, paske n abite nan menm katye a, ri a fò l pwòp, paske tout moun ap pase ladan l, menm jan lè w rive Ozetazini, w achte yon apatman nan yon bilding, ou oblije, anplis de kòb ou te bay pou achte l la, chak mwa oubyen chak ane, ou oblije peye HOA a, sètadi asosyasyon bilding nan, pou bilding nan, koulwa netwaye, pou devan bilding nan pentire, etsetera. Donk, tu as raison, ye gen yon ansanm de bagay ki posib, toutes les fois que gen de akò de mise en commun k ka fèt, sur le plan commercial oubyen sur le plan social. M panse m reponn. Ok. Paske jodi a, lè m gad peyi etranje yo, lòt kote yo, se pa leta k vin ak tout sa k gen kòm enfrastrikti. M ap gade pa egzanp, Theme Park. Lè moun nan di li pral pran Theme Park. Li kite anba a, anba a se lè moun yo ap kouri nan lokal, gen twòp limyè, y ap rive an reta, li pran highway a, 95, epi l estime ke 95 gen twòp, li l al pran yon lòt wout, yon wout kote ke l ap ba yon ti kòb. Wi, ki yon wout prive e ke chak 10 kilomèt li fè l oblije ba yon ti kòb. Epi kiyès ki mèt li, se sektè prive a. 1, li fasilite l li menm pou biznis li mache, li fè l paske l wè gen bezwen an. Dezyèm bagay ki toujou enterese m Ozetazini espesyalman, se limyè yo, se kamera. M kwè w konnen, ou konnen menm jan avè m, konpayi ki mete kamera yo se konpayi prive, se pa Leta. Wi. Leta fè kòb li. Wi. Ladan l. Donk, prive a jwe gwo wòl nan devlopman espas kote l ap evolye a. Malerezman pou nous autres, se prèske le contraire, wè m di, paske m pa vle di tout, m pa vle di l totalman. Le contraire. E Jodi a, nan sa m wè Ayiti ye la a, ou pa fè yon pa, ou pa ale, madanm ou pa ale, ou pa ou pa t menm, ou pa t menm eseye kòmanse bwote enpe nan kòb ke n gen la yo pou n al ouvri bagay Sendomeng. Nou pa t menm eseye sa. E di nou rete la. E tout moun ki rete la a, nan sa, jan la a ye la a, ou rete la, sa vle di gon bagay ki konekte w avèk la a. Gon rezon k fè w la a. E gon bagay ou konprann. Swa w fou, fou anraje, ou dimwens, ou gon kalkil ke w fè ki di tèt ou ke la a se pa m, e se mwen k pou degaje m kou mèt Janjak pou m fè l bon. E pou l bèl. Tout bèl m bezwen an, se pa moun k ap vin fè l bèl. E mwen k pou fè l bèl, se mwen k pou, fò, tout rèv m gen yo, m ap aplike yo la. Jan m ta swete m benefisye l la. M ta renmen jwenn li la a. E m felisite chak grenn moun fou parèy mwen, oubyen moun tèt dwat parèy mwen, oubyen de moun ki panse ke Ayiti a li vo lapèn pou n fè rezistans toujou, menm si n ap goumen pou pwoteje tèt ou. Ou la avè m? Wi, absoliman. Sijè emisyon jodi a, se lis pwodui ki soti Sendomeng. E kesyon yo, se ki zòn ak nan ki mwa yo fèt? M sot fè yon lis, ou te kòmanse ban m talè a lè n t ap fè briefing nan. Oditè yo ban mwen, kolaboratè ki nan estidyo a ban mwen kèk tou. Nou pral fè l ansanm. M ap pran sa m konn wè k pi frekan. Ok. Mwen menm m pral pwopoze w yon lòt metòd. M konnen ou gen youn nan jèn kòlèg ou yo ki se yon akademik. Genyen yon teyori nan ekonomi ki rele, yon teyori daplikasyon ki rele la substitution aux importations. Di, ou genyen, ou an konpetisyon fas a la République dominicaine. Bon, jodi a se yon konpetisyon oblije paske nou an kriz. Wi. La République dominicaine gon liste de pwodui ke l voye ban nou, ke nou bezwen pou nou konsome. Pwodui sa yo fò yo jwenn yon ranplasman. Ranplasman an, li ka vini de lenteryè, li ka vini de yon lòt peyi. Ceci étant dit, allons pour la liste. Ok. Mwen wè souvan depi machin yo ap debake, m wè militon. Ou konnen m renmen militon anpil. M wè militon. E premye fwa m te bezwen konn militon, m te moute, se te nan peryòd kanpay mwen, lè m te kandida, m moute anwo a Gwayavye, epi m wè militon fèt tankou jan yo fè joumou. M te kontan wè sa. Nan ki zòn yo fè militon? Ki zòn ki ka fè militon? Bò isit la? Wi, nan tout bò isit la nèt. Natirèlman, Gwayavye, militon son plant de klima fre. E pou m ba w yon ti bagay rapid, Dominiken an fè militon an, li pa fè l atè, li pa fè l sou tonèl, li fè l an hè. Sètadi li kanpe 3 poto, li pase 3 fil, epi l fè lyann militan an kouri sou li, epi militan an fèt, yo pandye, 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 chak fwa gon militan bon, l pase, li pran sekatè li, li taye li, epi militan an kip donnen. E li flite militan an, li bay angrè, l wouze l. Apa de Gwavye, nan Latibonit la, ki lòt zòn ki ka fè militon? E tout zòn de, tout zòn de mwayèn altitid, lè m di w Gwavye a, depi tè blanch monte, e tout sa se militon, depi sou Vèrèt, tè nèt, tout sa se militon. Bon, sou Ti Rivyè, m pa ka di piske se lè teritwa pèdi. Non, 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 non. Men pa bliye. Men, sa di ke dè ke ou rive a 600 mèt daltitid, ou se nan zòn militon ye. Ok. Kounye a, sa vle di jan w di m nan la, Ti Rivyè ka fè l tou? E tout anlè Ti Rivyè kote e tout zòn, tout zòn e mòn lè Ti Rivyè yo, depi Plasak monte. Wi, wi. E Sen Michèl fè militon rèd, Mamlad fè militon. Wi, Mamlad Dondon fè militon. Ki kote? Dondon. Dondon Sen Rafayèl? Dondon, Dondon, se Dondon pi wo ke Sen Rafayèl. Dondon, lè w sot Sen Rafayèl, ou monte, apre sa ou redesann nan mòn nan. Tout zòn Karis, Mòt Òganize, tout sa se teritwa militan. Ok? Tout ce que la République dominicaine pwodui, ou ka pwodui l tou. Ok, kanpe la. Kounye a, sa m bezwen, sa m pi bezwen an, nan ki sezon ou ka fè militan an? An altitid tout lane. Tout lane? An altitid tout lane. Si se anba, bon, ou ka fè militan la, les Hauts de Saint-Marc tou, men se dans les mois frais. Sètadi w ap plante l epòk kounye a la, de fason aske l donnen desanm, janvye, paske ou gen tè wouze, ou pa gen kontrent dlo. Ou wouze li. Konbyen tan si w plante yon militan pou l fèt? Ou pa sonje, ou pa konnen? 4 mwa. Konbyen? 3 mwa, 4 mwa. 4 mwa. M pran 4 mwa. Epi l ap fè, l ap fè, l ap fè 4 mwa ap donnen. O, l ap fè 4 mwa ap donnen tou? Wi. Wow. Militan se militan tank l ap fleri, l ap donnen. Epi ou menm w ap taye militan. Gen youn m pral di la a, m konnen pètinamman, li fèt tou pre nou la a, e ou vann li anpil. An nou atake zonyon, zonyon. Zonyon. E nou pa achte zonyon an Repiblik Dominikèn, men zonyon fèt an Ayiti tout lane. Li gen zòn de bas, epòk bas altitid la, sètadi ki plante kounye a, pou l rekòlte ant desanm e fevriye, mas. Mwayèn altitid la, sètadi yon kote tankou Sen Rafayèl, pral plante zonyon an novanm pou l rekòlte l an avril, me. Epi zòn de montay yo pral plante zonyon, pral fè pepini an janvye, yo pral repike an fevriye, pou rekòlte an jen. Sa vle di zonyon an, peyi a ekipe pou l fè zonyon tout lane. Li p ap fè l nan menm zòn nan tout lane, men genyen chak etaj, chak, sa agwonòm yo rele ekosistèm nan, chak ekosistèm nan ap pote zonyon an ba ou on lè ki diferan. Èske zòn ki ka fè ni militan ni zonyon an, ou panse n ap ka fè kantite pou bay Bon, pa egzanp, youn nan gwo zòn pwodiksyon zonyon an Ayiti aktyèlman, se Forè dèpen, se Segen. Se de gwo zòn pwodiksyon militan. Segen pa nou an la a? Segen pa nou an. Lè Latibonit fin rekòlte zonyon, tout zonyon, sa rele manman zonyon yo, tout zonyon ki pa bilde yo, sa vle di ki pa fè boul yo, moun Segen vini achte yo, y al repike yo nan mòn nan epi yo bilde. Kiba, Kiba, kijan yo fè zonyon? Moun ki fè zonyon, e pa li ki fè pepinyè a, non. Moun ki fè pepinyè a, li grandi zonyon an, li rache l, li fè l vyeyi. Donk, ou menm ki pral fè zonyon an senkyèm seksyon, lè mwa dout rive, w al achte zonyon sa a, sètadi, lè sa a ti boul zonyon an tou piti, w achte zonyon an, ou repike li, epi w gwosi l. Epi an novanm ou pare. Menm jan an, se tankou lè w ap fè kochon, moun ki gen ti ri kochon an k ap fè pitit la, li pa angrese kochon. W al nan mache a, w achte yon ti kochon, epi w al lakay ou angrese li, lè l gwo, ou vann li. La division du travail, ce que nou menm nou pa rive fè a. Tu peux continuer, allons-y. Èske m ka di ke Vale Latibonit ka bay zonyon? M pral ba w, m p ap reponn ou, m pral ba w yon anekdòt. Youn nan pi gwo pitit Latibonit donnen e l fè peyi a kado, se te yon nèg ki te rele Gougous Menaje. Ou te konn misye? Madan Gougous, diri Madan Gougous. Ki te, ki fè diri, ki antwot, reyalizasyon li, li fè diri Madan Gougous. Ki mondyal. Ki mondyal. E Gougous Menaje t ap travay Dechapèl. Lè François Duvalier fèmen ODV an 1960, tout enfrastrikti Latibonit yo, se Gougous Menaje ki fè antretyen yo, notamman baraj Kano, pandan 10 an, nan kad travay lopital Dechapèl. Li pa janm revandike pou sa, men se te yon moun ekstraòdinè. Enben, Gougous Menaje se youn nan fondatè Agro Sèvis. E an 1992, 95 konsa, Gougous Menaje te prezidan Rotary Club e nan Rotary a te genyen yon manm ki te enpòtatè zonyon. Epi Gougous mande nou pou nou travay anpil nan ankadreman plantè sou zonyon. Lè sa nou lanse yon varyete zong alepòk ki te rele Mercedes. Epi, lè mwa desanm, janvye rive, misye al nan yon reyinyon a Gougous, misye di Gougous, ou anraje, ou fè m pèdi tout zonyon m te kòmande, m te vann pou desanm nan, m pèdi tout wi. Gougous di poukisa? Misye di, zonyon Latibonit lan tèlman donnen, zonyon ret pouri nan men m. Koze peyi m. Radio tête à tête. Poukisa? Paske le consommateur haïtien aime, renmen yon zonyon ki fre, sètadi ki fèk rekòlte, epi pa twò pikan, sètadi ki pa twò pike, pike, pike. Fò zonyon an, sa rele suave, fò l yon ti jan dous, ki zonyon pa nou yo. Alòske zonyon w ap kòmande an Ajantin nan, oubyen w kòmande Ozetazini an, se yon zonyon ki, kòm li sèk, li pike. Donk, pou te, kounye a m sipoze m ba w repons lan. Men, zonyon, sa m ap tou di nou tou. Dans l'agriculture mondiale, le maraîchage, sètadi moun k ap pwodui legim yo, se l'aristocratie de l'agriculture. Sètadi ke, 1, se tankou an Frans, moun k ap pwodui rezen pou fè diven an, se l'aristocratie de l'agriculture française. Se fò moun nan li gen konesans, li gen yon kapasite d'investissement, paske pwodui yo vann chè, e pwodui pou l defann sa l ap fè yo vann chè. E pwodui l ap fè, pwodui l ap fè. E pwodui l pral fè a pral vann chè. Sa di ke yon sak zonyon ki vann 2000 dola, se pa menm bagay avèk yon sak diri an pay. Donk, m ap repete w, o nivo mondyal, lè w ap pale de klas sosyal, le maraîcher, le producteur de légumes, c'est l'aristocratie de l'agriculture. Se moun a kòb. Non, se moun ki gen yon sèten panach, se yon moun ki gen yon sèten nivo de konesans, e se yon moun ki, m ta ka di pwentu. Ok. Ban m ale kounye a, ban m pran yon pwodui tankou tomat. Idem. Zonyon tomat, e o nivo ekolojik, se menm, se nan menm zòn nan, se nan menm kan yo kanpe. Se di tout Ayiti ka fè tomat. Tout Ayiti ka fè tomat. Tomat gen yon defo ki fè ke yo pa fè tomat an plèn pandan mwa cho yo. Tomat pa fegonde a plis ke 24 degre santigrad de tanperati noktirn. Sa vle di ke nan nwit lan, si aktyèlman nou menm, aktyèlman nan plenn Latibonit la, kounye a, tanperati tèmomèt mwen maten an te ban m 25, 26 degre a lob, ki se tanperati pi ba. Sa vle di kounye a, si w gen yon tomat k ap fleri kounye a, flè a p ap fegonde, li p ap fè tomat. Donk tomat pè gwo chalè? Tomat, lè l ap fleri, li pè gwo chalè. Se poutèt sa, lè w plante l, lè w plante l an bas altitid, pa egzanp nan plenn Latibonit, fò ke lè sa, lè l fleri an novanm, desanm, janvye, fevriye, se lè sa l ap donnen. Men pa kont, kou w kòmanse pran mòn, Kenskòf yo fè tomat tout lane. Ok. Pa egzanp, tomat salad peyi a e Kenskòf li soti, e se tout lane. Donk, bon, sur le plan technique, m reponn kesyon an. Men, pou jodi a, pou kriz n ap viv la, si n ap fè tomat jodi a, e fè tomat. Men tomat pa gon danje. Tomat se yon kadav. Sa vle di depi l rekòlte fò l vann. Wi. Li pa ka ret atè. M renmen egzanp ou pran an. Se yon kadav la. Wi, sa vle di tomat la depi l mi, se yon kadav li ye. Se lage l, degaje w, fò l pase. Degaje w, e se zafè nan peyi kote ou gen yon sistèm òganize yo, se ke tomat la se nan salad li prale nan makèt, ke se nan izin li prale. Epòk tomat ap donnen, se 24 sou 24. M pa konnen si, pa egzanp, Ozetazini, swa nan zòn Polk County, sa di lè w pral rive Orlando, kote gen zoranj, kote gen tomat yo, nan rekòlt la, ou swa wè a 2 zè di maten, ou wè trelè ap plase plen zoranj, ap plase plen tomat. Idem Repiblik Dominikèn. Tout liy Tampa. Tout liy Tampa monte vè le nò. Kawòt, kawòt. Kawòt se mès bas, kawòt se bagay fasil. Tout lane. Tout lane, ki kote k ka fè l? 3 mwa. Aktyèlman, m gen ti pepinyè tomat lakay mwen, madanm mwen ap fè ti tomat li. Ah, padon, ti kawòt li. E Gwayavye, se te yon gwo zòn de pwodiksyon de kawòt dan le tan, men dekourajman, enpòtasyon, e sikonstans lavi a, se yon kilti ki te abandone Gwayavye. Zonyon an li menm, lè w plante l, nan konbyen mwa l ap bon? On mwa edmi an pepinyè, 100 jou an plen chan. 100 jou? Sa di ke on zonyon k plante out, on zonyon k soti nan pepinyè fen jiyè, debi out, an desanm nan la, bonè bonè, li, moun senkyèm, se afè on moun senkyèm pati rapid konsa, moun senkyèm lè l fè zonyon, l pati rapid, l al Chili, l al Etazini, l fè kanntè, l voye timoun lekòl, l achte machin, l achte motosiklèt, wi. E pa diri a non k bay kòb senkyèm nan, se zonyon an wi. Enben se 4 mwa tou, zonyon 4 mwa. Wi, wi. 4 mwa edmi. E tomat la? Tomat la mwens. On tomat fleri sou 24 jou, 25 jou, 26 jou. Kilè l bon pou manje nan 2 mwa? Wi, nan 2 mwa nan chan l ap bon. Ok. E kawòt la? Kawòt la 90 jou. 3 mwa? 90 jou. Bètrav 90 jou. M poko, anben ban m tou pran bètrav. Kote k ka fè bètrav? Tout kote k fè kawòt yo fè bètrav. Ok, menm bagay la tout kote. E nou antre nan epòk ki favorab kote tanperati a favorab pou fè kawòt e bètrav an bas altitid e li rantre nan konpozisyon alimantè epòk lekòl la e li rantre nan konpozisyon manje fèt fen dane. Paske an Ayiti, lè epòk desanm nan, se yon epòk, se yon peryòd fastyez nan manje. Sètadi, se lè sa a, e nan soup premye janvye, nan manje 24 desanm, nan manje 31 desanm, nan gran manje premye janvye, e bagay sa yo, legim yo antre, paske malerezman, Ayisyen pa manje ase legim. Ok. Bagay m renmen anpil la, m rive ladann la. Berejèn, ki kote k ka fè l? Oh. E senkyèm seksyon, an plenn Gonayiv, kapital nasyonal berejèn. E nou gen de trè, sa ou pa menm bezwen achte semans lan deyò, paske nou gen de trè bòn varyete lokal de berejèn. Ok. Sa vle di nou ka fè an kantite pou Ayisyen manje? An kantite pou bay tout peyi a berejèn. Avèk la sèl choz, se ke depi kèlke tan, genyen yon ensèk avèk yon maladi ki atake pye berejèn yo, men se de bagay ki kontwolab. E se sa m ap di w la wi, l'alliance de la conviction et de la connaissance. E konesans lan e pa nan tèt mwen li ye, se nan tèt plantè a pou li ye. Paske le tan ke plantè a vin kote agwonòm nan pou l di l gen tèl maladi a, li gentan twò ta, l pèdi jaden. Fò lè l wè maladi a, li konnen sa l ye, li pran ponp li, li sou do l, li atake. Depi nan menm lide l ap plante l la, l gentan prepare ensektisid li la pou l frape l? Non, l pa bezwen prepare ensektisid li jou a. Fò l ka idantifye lè maladi a parèt la, li gen 3 zèdtan, 4 èdtan, 6 èdtan pou l reyaji. Ah, ok. Ok. Ou konprann? E konbyen tan pou fè berejèn? Berejèn, 5 mwa. 5 mwa? Berejèn nou yo, 5 mwa. Ok. Paske se de varyete ristik yo ye, e sik yo yon ti jan pi long ke varyete enpòte yo, men le rezilta è nètman diferan. Lòt bò, yo manje de ti berejèn. Isit, nou manje de gwo berejèn, long. E fò berejèn nou an, fò l long, fò l gwo, e fò po a trè fonse. Pwavwon, piman dous. Piman dous se bagay lakou la, 24 sou 24, 7 sou 7. Nan tout kote? Tout kote. Tout lane? Tout lane. Piman dous, piman pike, tout lane. Nan konbyen tan? 3 mwa. 3 mwa? 2 mwa edmi. 2 mwa edmi, 3 mwa. E pye piman an, li fè 6 mwa ap donnen. Ok. Ban m ale nan pwawo. Powo. Powo? Powo se, aktyèlman, se legim la le pli kiltive an Ayiti. Yo fè pwawo toupatou ann Ayiti kounye a. E, pa egzanp, Plenn Gonayiv te konn fè zonyon, yo pa fè zonyon ankò, se pwawo sèlman yo fè. Konbyen tan? 3 mwa. 3 mwa? Majorite de ti legim sa yo, ou jodi a, ou mete l nan tè, 3 mwa, wè. Gen k pi rapid toujou, e gonbo, kalalou. 2 mwa. E nou manje gonbo rèk. Peyi ki manje gonbo wòwòt yo. Sou 7 semèn yo gen kalalou bwanche. Ou poko janm manje kalalou wòwòt? Wi. Ok. Ki yo fè li, yo pou reprann, fè yon ti kale l tou piti, grate li, epi tchake li, epi mete vinèg sou li, epi sèvi l konsa. Wi. Li pa kuit li, non? Nan salad gran blan. Non, écoute, tu sais, la, Nou pa manje l nou menm. E sa k fè m di w sa, wi. Nou pa manje l, nou pa manje l. Nou pa konn fè l. Men fò n aprann manje l. Ou di mwens nou pa konnen l tou. Se resous nou li ye. Nou pa konnen l tou. Mwen menm se lè m al lòt kote, epi m wè yo mete l, epi m konn wè yo mete lòt salad ki fèt sou fòm tankou ti bwa. Se lè ou gade l. Men m pa t konnen yo, podyab mwen m pa t konn tout bagay sa yo. E kalalou a konbyen mwa? Apa m di w, si ou gen yon kilti de manje kalalou wòwòt, sou 1 mwa 3 semèn ou gen kalalou pou manje. Se youn nan legim ki pi rapid ki genyen. Men kòm nou manje kalalou a pou l on jan rèk, n a mete l pou 1 mwa edmi? E non, sou 2 mwa l rèk. 2 mwa. Sou, m di w 1 mwa e 3 semèn. Ok. Gon pwodui m te toujou ap chache konn kijan l fèt tou. Nan kanpay mwen pandan m ale Tènèv, ant Answouj e Tènèv, echalòt. Echalòt se kouzen zonyon. Echalòt. Ki kote k ka fè echalòt? Echalòt, bon, sèl bagay, echalòt se pa bouti, echalòt donnen. Ki kote k ka fè echalòt? E echalòt gen de tewa a echalòt, se Nòdwès. Chansòlm, gen de tewa, gen Tènèv, echalòt. E koridò antre Pòdepè e Gwo Mòn nan, gen de bon tewa a echalòt, paske ou gen de kondisyon de sòl patikilyè ou bezwen pou fè echalòt. Konbyen tan? E menm si ka zonyon, apeprè. Zonyon an te di mwen 4 mwa, 4 mwa edmi. Wi. Ok. 4 mwa edmi. La, kote m pral la ankò, m sot nan piman deja, m fè piman. Leti, m fè leti deja. Leti. E leti se bagay lèt fen. Leti konplike pou pwodui. Men ki kote k ka fè l? Gwavye? E zòn frèch yo. Zòn frèch yo. Nan konbyen tan? E 120 jou, 100 jou, 120 jou. An di 2 mwa, 3 mwa. Non, pa 3 mwa, se plis ke sa. 90, 4 mwa. E maksimòm 4 mwa. 4 mwa. E poukisa w di se li konplike? Di nou. Paske li sansib a maladi. Li vektè de sèten maladi tankou kreson. Se de legim ki bon, ki trè nourisan, piske yo genyen de gwo apò an fè. Men jan yo kiltive e. E jan yo kiltive an Ayiti a, li vektè de on vè, sa rele douv, e ki transmèt pa jan yo fè l la nan dlo yo fè l. E lòt bò, se de bagay yo fè an kilti idwoponik. Sètadi, yo plante li nan sou yon espès de til, sou yon espès de treyi, epi rasin nan ret pandye nan dlo a. Dlo a tou gen ti angrè folye a ladan li, dlo ap koule anba li, dlo a pa dòmi non, dlo ap koule anba li, epi li menm dè ke l grandi, dè ke li bon, dè ke li bon, yo taye li. Se yon sèl kote m ale, mwen wè kreson an li menm. Se lè m moute Pyat. Ki lòt kote k ka fè kreson? Tout kote genyen, tout zòn fre yo, kote ou gen tèt sous yo, ou gen kreson. Ou gen kreson, ou ka fè kreson e ki sou wout Gwayavye a, gen yon kote ki gen yon dlo ki rele e kay e Kayous. Ou konn kote ki gen Kayous sou wout Gwayavye a? Yo fè kreson la. Kreson an li menm, konbyen tan l pran? Kijan yo plante l? Non, kreson an se yon plant sovaj ki plante nan ti labou ki sou kote sous yo. Se ou ki plante l oubyen li k leve pou kont li? Non, bon, li leve pou kont li, ou ka plante l tou, ou ka, men se pa bouti, ou ale, ou rache de touf kreson lòt kote, ou vin mete la. Nan konbyen tan? E, non, men se wete, kreson an pa janm fini, non. Kreson an la. Wi, kreson an pa janm fini. Nou gentan pran chou deja, pa vre? Nou pran chou, wi. Wi, nou pran chou deja. Non, nou poko pran chou. Hein, chou. Chou, 70 jou. Ki jan? 70 jou. Nan ki zòn? Chou, 70 jou. E nan tout peyi a. Chou se tankou zonyon. Lè l fè fre anba, ou fè l anba. Lè l fè cho anba, ou monte mòn nan, ou fè l. Bon bagay, wi. E pòmdetè? Pòmdetè, altitid, 2 sezon pou ane a, e grenn difikilte a, je di la pomme de terre se produit e se reproduit par bouture, sètadi se ti pòmdetè a ou fè jème, ou plante l, epi l donnen, tankou yanm. Li ka fèt nan tout peyi a? E nan tout zòn daltitid yo, tout zòn frèch yo. Kiba yo fè pòmdetè bò lanmè, men se pa avèk varyete nou genyen yo. Varyete nou genyen yo, se de varyete ki soti an Oland epi o Pewou, se de varyete de haute altitude. Kiba yo gen de varyete ki pou donnen bò lanmè a menm. Men nou gen lanmè, poukisa nou pa pran sa tou? Cheri, paske, ou wè, m pral reponn. Ki telefòn ou gen? Ou gen iPhone? iPhone. Ok. Èske ou panse ke pri ou peye pou iPhone nan, iPhone 15 lan parèt la, li vann 2000 dola ameriken an vèsyon de baz. Èske ou panse se plastik la ou peye? Non. Kisa ou peye lè ou achte iPhone nan? Lè mwen menm, Kisa ou peye? Kisa ou peye Apple pou li, pou aksepte peye iPhone nan 2000 dola? Mwen peye sa l ka pwodui ban mwen an. Ah, ou peye la fonctionnalité et la commodité. Wi. Ki reyini nan plastik la, jan plastik la ranje, nan ekran an, e sitou nan travay enjenyè yo fè pou yo kode l la. Sa di nan pwogram enfòmatik ki sou li yo, ki fè depi yo vòlè l, kèlkeswa kote yo vòlè l la, ou ka crash li kote ou ye a, ou ka konn kote moun nan ye a ki vòlè iPhone nan. Si moun nan kenbe l devan ekran l, ou ka wè figi moun nan avan ou crash li, pou idantifye moun nan. Tou sa e sa ou peye a. E tout sa m gen an tèm de kontni ap rete la, moun nan ap gon bèl bwat nan men l. Se sa, se sa ke yo vann nou nan iPhone. Pòmdetè la konbyen, nan konbyen tan l ap bon? Pòmdetè a 4 mwa wi. 4 mwa. Epi se pòmdetè a se wete mete wi. Wete mete wi. Epi nan Forêt des Pins ki prensipal zòn phare de production pòmdetè nan peyi a, nèg yo fè 2 sezon, gen de varyete yo fè 3 sezon pòmdetè wi. Men, li mande travay, li mande pou moun nan sou sa, se pa tankou m ta ka di, pou m pa di, pou m pa pale moun Latibonit mal, m ap pale peyi m Tomond mal, nèg la fin mete pitimi a nan tè a, li ba l 2 sekle, epi apre sa l al chita lakay li pou l tann rekòt la bon. Pòmdetè a se kanpe chak jou, paske w ap pran maladi, w ap pran ensèk, depi lapli, depi gen bwouya, fò w al flite laditàn, paske li ka pran yon maladi, e maladi sa, maladi a enkirab, se prevansyon pou fè. Donk, jan m t ap di nou talè a, legim pa jwèt. Pwodiksyon sereyal pa jwèt. Legim nan pi pa jwèt toujou. Li mande sakrifis. Li mande konesans e li mande fò w sou sa. Paske jaden an jodi a, nou agrikiltè modèn, ke l ap fè sereyal, ke l ap fè legim, se biwo l li ye, se izin li li ye. Donk, se dayè se transfòme l ap transfòme semans lan, angrè a, pwodui yo, l ap transfòme l an lo patat la, an mamit pwa, an mamit diri a, an lo pòmdetè a, oubyen, ou konnen, pou m ba nou yon egzanp senp, èske nou konnen gen moun k ap pwodui epis ann Ayiti? K ap fè kwa? Epis. Ou konn epis ki rele ten an? Ten, wi, m konn ten. Ou konn yo pwodui ten ann Ayiti? Non, m pa t konn sa, non. Wi. Salayak. Nan tèt, nan tèt, kote min aliminyòm nan te ye a, nan ansyen Reynolds. Gen de, m p ap di de abitan, kounye a ki de agrikiltè ki te resevwa de fòmasyon de la pa de yon gwoup fransè ki te la, y aprann pwodui ten. E ten an pa vann ni pa mamit, ni pa bokit, li vann pa kiyè, djab, pa bokal. Wow. Wow. Tu vois, se poutèt sa mwen di w tout kriz se opòtinite. Se mare ren w. Ok. Sitwon. Sitwon m konnen se yon gwo moso, men si n ap fè l pou n pwodui l pou peyi a, m si ke moun k ap antre ladan l la ap antre an granmoun pou l anpeche ke. Bon, ann pran sitwon an, ann pran sitwon an, e nan yon pèspektiv sitwon, sètadi yon kondiman, yon bagay. Sitwon pou nou se yon epis, sa vle di ke li sèvi anpil nan lakwizin. Nan tout sòs. E sitwon tou se yon fwi, sètadi sitwon fè ji, e nan sitwon an, ou ka pran ekstansyon zoranj, zoranj si, e chadèk, e bègamòt, etsetera. E ou ka fè ekstansyon sou lòt fwi, zaboka, mango, seriz. E Genyen, fò nou wè l de fason ekolojik. Sètadi ke yon moun, lontan, chak moun nan lakou lakay ou te bat pou gon pye sitwon, paske lè w ap lave vyann ou, ou ale ou pran 2 grenn sitwon nan pye a, se pa yon bagay ki konplike pou w pwodui. Ke ou te ret lavil, ke ou te ret andeyò. M panse ke fò Ayisyen retounen nan kilti pyebwa, ke pyebwa se yon bagay ki sakre, e chak moun fò l mare tèt li a yon pyebwa. Bon, mwen menm, pyebwa pa m se mango. Wi. Mango fransik. Mango, mango. E nan peyi m, se mango Batis ki pi, ke moun pi renmen paske yo rele l pa tout djòl. Men, il y a beaucoup de bonnes variétés de mango en Haïti à travers le monde. Men, Chak pyebwa se yon bagay ki enpòtan, se yon bagay ki sakre, e yon pyebwa pa difisil pou fèt. Sèlman, pyebwa a pran tan, e pyebwa a, li gen 2 ènmi nan peyi Dayiti. Se moun ak kabrit. Se 2 ènmi pyebwa genyen an Ayiti, moun ak kabrit. Kabrit paske kabrit mondyalman se pa yon bèt delvaj, se yon bèt sovaj li ye, e se yon bèt ki gen de abitid alimantè dwòl. Kabrit renmen fèy frèch e l renmen boujon. Ok. E yon pye sitwon, ou plante yon pye sitwon kounye a la, nan 2 zan, 2 zan edmi ou gen sitwon. Men fò w fè sakrifis, jodi a ou plante l, pou dan 2 zan, 2 zan edmi ou gen sitwon. Si w bezwen sitwon jodi a, ou pral oblije al kot yon moun ki te plante yon sitwon il y a 2 ans, 2 ans et demi, 3 ans, 4 ans, 5 ans. W ap peye moun nan pou sa. W ap peye moun nan pou tan ke l te fè a. Ou pa ka rantre kay moun nan, w al pran sitwon. Paske moun nan, li te defann pa l la, ou menm ou pa t fè pa w la. Se konsa mwen menm mwen wè pèspektiv fwi a. Ayiti jodi a se yon peyi ki 60 pousan urbain. Ceci veut dire ke gen 60 pousan popilasyon an ki swadizan ap revandike se moun andeyò li ye, men li pa gen anyen arevwa avèk andeyò a, tou sa pou l manje se kòb nan pòch li ki pou ba li l. Swa kòb li l al travay, swa kòb fanmi l sot voye sot lòt bò mete nan pòch li pou l manje. Moun sa yo gen de bezwen e lagrikilti ayisyèn jodi a dwe fokis pou bay moun sa yo manje. Paske moun sa ki gen kòb nan pòch li a, li pa jwenn bannann nan pou l manje, l ap manje aleken an. Li pa jwenn aleken an pou l manje, l ap manje diri enpòte a, paske fò l manje. E se nan yon vil l ap viv. Ke l ap viv nan vil Senmak, ke l ap viv nan vil Lyankou, ke l ap viv Pòtoprens. Lyankou ki an difikilte anpil. Moun ap soufri anpil. Non, je veux parler du phénomène urbain. Sètadi, se moun nan pa gen yon kote andeyò pou l ale, pou l voye sa k manje pou li. E menm sa k manje a, li gen yon varyete ke l pa genyen. Si moun nan ap fè diri, li pa ka voye vyann. M sonje mwen menm lè m te timoun, Men granparan, lè de bò te gran abitan. Lè y ap voye pwovizyon bay manman m, pwovizyon an te konplè. Sètadi yo voye de poul, yo voye yon kabrit, yo voye twa mamit pwa, yo voye yon bout sak pwa, yo voye patat. Tu sais, paske granpè m te sou 7 kawo tè, li te sou 8 kawo tè, li te sou 10 kawo tè. Men sa n'existe plus aujourd'hui. Dayè, jodi a, se les urbains k ap voye kòb bay les ruraux. Tèt chaje. E kokoye? Kokoye, sa fè 5 an. E kokoye siseptib a maladi. E se istorik, hein. Se pa Dominiken ki vin lage maladi sou kokoye an Ayiti. E dayè, m konnen ou renmen ti literati ayisyèn ou, il y a un poème, l'un des plus beaux poèmes d'Haïti, c'est Oswald Durand, La mort de nos cocotiers. Wi. Ou dakò? Donk, si jodi a pèp ayisyen, pitit pitit Oswald Durand yo, pa ka di ke se Dominiken ki vin lage yon poud sou kokoye yo, fè kokoye yo malad. Ou wè, se sa m t ap pale avè w off la, di l'absence d'éducation dans ce pays. Wi, sa se primòdyal. E dans la littérature moderne, se ke mwen m sonje, mwen m te jèn pwofesyonèl, m kòmanse travay, te gen yon pwojè binasyonal, a lepòk potko gen Union européenne, se te la communauté européenne, ki te gen yon pwogram finansman ki te rele STABEX. M ap pale w fen dè zane 70, debi 80. Yo te gen yon pwojè binasyonal pou rejenere lè kokotye pa rapò a maladi letal ki gen sou kokotye yo, se yon viris ki wè, depi kokoye a pran l ap mouri. Genyen 2 peyi an Azi ki gen de kokoye ki pa soufri maladi sa yo. E genyen yon peyi an Amerik la, se Panama ki gen de varyete ki pa soufri maladi sa yo. Yo fè, yo te ofri Ayiti e Repiblik Dominikèn alepòk pou ke yo te gen de pwogram sou 10 an, pou apre 10 an, ke tout kokoye nan peyi a te renouvle pa de varyete rezistan. Dominiken an te pran n oserye, Ayiti pa t pran n oserye. Ayiti fè pwojè, achte machin, nèg kouri monte desann, pran de twa politisyen met avè yo, pran pèp ayisyen olye l al fouye zye gade, swa nan liv li, swa anba bouch, swa nan radyo tètatèt, pou l konn sa k ap pase a, li chita ap bat bravo. Se oubyen l bat bravo oubyen l pale moun mal. Li pa ale au fond des choses pou n analize. Aujourd'hui, voici 30 et quelques années après, l'ensemble de la population de pye kokoye an Repiblik Dominikèn gentan renouvle. Ayiti, se atò pa nou yo ap mouri, paske pa nou yo, varyete pa nou yo, yo pa pral, yo fini, yo pa pral okenn kote. Bon, mwen menm, a tit pèsonèl, m gen lakay mwen Pyèpayen, m gen, m te renouvle pa m yo, enben m gen ti kokoye pou m bwè. Ban m di w, gen yon kokoye, m ap chache l, mwen wè l. Men se nan zòn Jamayik mwen wè l. Atè a kokoye a ye, li pa menm rive nan nivo hanch mwen. Epi. Sa se kokotye nen yo. Li. Sa se varyete panameyèn yo. Pou mwen menm li gen nenpòt 30, 40 inite ladan l, sètadi grenn kokoye. Se pa gen sekrè non, se le fruit de la recherche. Sa vle di ke y ale, moun ki espesyalis kokoye yo mache dans le monde entier, yo idantifye e sa k pi bèl yo, sa k pi bon yo, sa k donnen plis yo, e sa k pi rezistan a maladi. Epi yo seleksyone yo, yo di sa, se li n ap fè, bon m vann li tan. Moun nan ki t al fè rechèch la, fò w peye l. Se poutèt sa w achte semans lan nan men l. Lay, lay. Nou pa ka fè lay. Lay konplike. E gon izin k ap donnen lay pou lemonn antye, l rele Lachin. Ki bò? Lachin. O, Lachin. Se di lay ki sot Sendomeng nan la, se Lachin li soti? Wi. Bon, e epòk Sendomeng, dwàn Sendomeng di, nou, moun komèsan ayisyen enpòte lay sot an Chin. Rekòlt lay la parèt an Chin an me. E se jeneralman, lay la rive isit an jiyè, out, septanm. E ou gon bann kamyon k ap pase a lay, k ap travèse Senmak, Wanament yo prale, oubyen Bèladè yo prale, yo pral pase lay la anba fil, paske le Dominicain mange beaucoup d'ail. Li bon. Lontan, te gen yon ti pwodiksyon lay e Repiblik Dominikèn nan yon ti zòn ki rele Constanza. Constanza, se yon kote ant Santiago e La Vega, si w konn la, nan mòn nan, ki te abite pa de Japonè e de Yougoslav. Se moun sa yo ki te entwodui lay Sendomeng e se moun sa yo ki te pwodiktè lay. Men, pratikman, pa gen pwodiksyon lay Sendomeng ankò. Paske zòn sa a, ou konn sa yo fè kounye a? Yo fè flè pou yo voye vann Ozetazini. Pwa Frans. Pwa Frans se mès bas. Rien de compliqué. Tout kote ka fè l. Wi, tout kote k fre yo ka fè l. Ou ka fè pwa Frans. E tout kote k fè pwa nwa, pwa wouj, ka fè pwa Frans. Nan konbyen tan? Nan menm epòk yo. 60 jou, 70 jou. Pou tout pwa yo? Wi, pwa nwa, pwa wouj, an plenn 70 jou, an mòn 90 jou. Oh, sa fè 3 mwa? Wi, lè, pa egzanp, nan lè bagay te bèl nan peyi Dayiti, lè vèrèt yo fè pwa, vèrèt toujou vann pwa l kòm pwa degouse, poukisa? Li fè l devan, epòk sa a, gwo zòn k ap donnen pwa yo poko genyen l, epi yo vann li tou vèt, al kale lakay. Ban m fè bouch ou fè dlo lè w pale de pwa degouse vèrèt la. Ou sonje yon pwa ki te rele pwa valèt? Wi. Manman m! Hum! Yo met yon ti pwa frans ladan l, men lè defen manman m te konn fè l, yo konn pran de twa ti fèy nan pwa frans la ki wòwòt, yo mete andedan l. E yo pran, epi yo kale gous yo nan sak pa bawo yo, epi yo fè, yo mete yon ti pwa tann ladan l tou piti. Tou piti. Epi yo met yon mak kwenn, kwenn kochon. Ah, e ou wè jan la cuisine haïtienne riche. Tu sais, nan peyi lòt bò yo, yo di w la cuisine se youn nan gwo ekspresyon de la culture. E lè w wè UNESCO pran soup joumou an, li mete l nan patrimoine mondial de l'humanité, e pa pou jwèt non. Wi, e pa jwèt. E ou konn kisa y ap pral mete sou, kisa ki an wout pou adopte nan patrimoine mondial de l'humanité kounye a? Non. Kasav. Kasav? Wi. Men kasav la se yon pwojè rejyonal. Ok. Ayiti, Repiblik Dominikèn, Amerik Santral. Paske la kasav e se yon eritaj dè Tayino. Ok. Paske manyòk, Manyòk, nou menm Afriken, nou vin jwenn manyòk isit. Nou vin a yanm, men nou vin jwenn manyòk isit. E kasav la, Tayino yo, Endyen ki te abite, premye abitan an rejyon an, yo te konn fè kasav. E se eritaj yo. M mèt fè yon konfidans, ou p ap di moun sa? Ou p ap di moun sa? M p ap di moun sa. Monchè. Men si moun tande, e pa fòt mwen. Èske w konnen m pran plizyè volim chaplèt pou pwa valèt la? Ou te konn al fè visye ladan l. Se jou dimanch yo mete l, epi manman m al nan mache, epi mwen, m ap pran ti grenn, l ap atire m vini. Ou konnen, mak kwenn nan, li tou grese l. Li tou grese l, m ap pran. Gon kote m rive mwen avèk ti sè m nan, nou pase louch la, nou pa jwenn pwa. Gason pa m. Mwen dèyè w ki peye sa. Ou konn swit la. M pa bezwen di w swit la. Mwen dèyè w ki peye sa. Mayi. Mayi nan konbyen tan? Mayi vèt. 2 mwa. E pou n fè mayi moulen? Mayi 3 mwa edmi. Tout kote ka fè l? Epi, mwayenan ke chak zòn w ap fè mayi a, ou gen yon varyete ki koresponn a zòn nan. Ok. Ok. Bannann. N achte bannann tou? Wi, bon, fason. E Ayisyen k ap pwodui bannann yo, se aristokrat yo ye. E la production de banane en Haïti, c'est une rente. Se pa yon pwodiksyon. Eksplike w. E se yon mache kaptif, kote kliyan e konsomatè a gen de gou patikilye ki biza. Tankou moun k ap bwè diven, kèlkeswa pri boutèy diven an, se bon diven sa l ap bwè. E sa, se ke chak zòn nan peyi a pwodui yon tip de bannann e chak kliyantèl atache a tip de bannann sa. E ou wè bannann dominiken yo pa janm rantre an Ayiti, men yo pa janm rive pran pye paske yo pa koresponn a gou yo. E bannann nan, ki fè bannann Ayiti a, se pa, li vin pa yon pwodui popilè ankò, se yon pwodui chè, li trè chè. Pèp pa ka manje bannann ankò an Ayiti. Wi, Tropicana te di l, nan premye fwa l te di l la, on rejim bannann ap vann 25 goud, te gen plen, lè sa. Nan epòk. On pèp pa ka manje bannann ankò, e lè w te piti, le petit déjeuner, se te yon ti bannann, yon ti fradi, oubyen yon ti bannann avèk yon aransò. Wi. Jodi a, se yon spaghetti. Paske bannann nan pi chè. Non, non, je te parle de la nourriture populaire. Ok. Paske bannann nan pi chè ke spaghetti a. Bon, kounye a, pou n plante, pou n prepare yon bannann, pou n plante l, pou l pwodui, konbyen tan l pran? 2 zan. 18 mwa. Non, pa 18 mwa, 12 mwa. 12 mwa, e ou plante yon bannann, bannann nan ap jete apre 8 mwa, 9 mwa, sou 15 mwa ou gen bannann. Ou gen premye rejim bannann nan, e bannann nan ap fè 1 an, 1 an edmi ap donnen nan jaden an avan pou kraze plantasyon. Bannann nan se yon plant de cycle long, sètadi ke bannann nan, lè w mete l nan tè jodi a, se yon angajman 3 zan ou pran. Manman penba, m pral atake la an dènye. Ze. Ze. Ok. Fasil e difisil. Ze poul fasil e difisil. Bon, m di ze poul, menm jan. Non, ze e poul se. E poul, wi, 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 m dakò. Se menm bagay. E lè poul la pa anyen. Poul la se izin nan ki transfòme manje poul la, dlo a, solèy la avèk kalòj la. Ki an, nan ka poul la, an 8 semèn, an 7 semèn, an 8 semèn ki ba w poul, e an 6 mwa ki ba w ze. E pondez la, li fè 12 mwa ap donnen, apre 12 mwa, ou manje li, ou mete yon lòt poulèt anndan poulaye. Kidonk, si m ap pran. Grenn bagay ke nou manke pou n fè l, se yn òganizasyon. Paske l pa gen jwèt ladan. Wi. On maladi antre nan poulaye a, ou pèdi poulaye a. Pwen. Ke pou, e menm maladi k atake poulaye ki gen 5 poul la, se li menm k atake poulaye ki gen 5000 poul la, se li k atake poulaye ki gen 50 000 poul la. Frajil. Li frajil. Donk, li mande on sipèestrikti, sa vle di ke li mande on ankadreman de moun ki konn elvaj, moun ki konn maladi yo, e de famasi ki gen vaksen yo, de izin, paske kounye a la, ou te ka fè poul la, ou voye pou al achte manje a Sendomeng, Sendomeng di w pa ka al lakay li. Donk fò ou ta sipoze gen de feed mill pou w fè manje a. Men pou w fè manje a, ak kisa w fè manje a? Ou fè manje a avèk mayi, pitimi, soya, e farine de poisson, e sab. Ou konnen nan manje pondez la, ou met sab tou pou kapab, pou pote kalkè pou ze a. Pou ze a. Donk, li mande ke ou te gen feed mill lan. Genyen, te gen yon gwo feed mill an Ayiti ki te Dominica Broilers ki oblije fèmen. E li fèmen epòk lòbèy kòmanse. Non, ti tan. Ti Tanyen. Paske tout zòn, paske zòn Ti Tanyen an, se ou te wè l se yon zòn kote moun rete, men an bò lanmè a. Se yon zòn endistriyèl li ye, ki te gen Moulen Dayiti, ki te gen Jamaica Broilers, ki genyen Pò Lafito, ki gen simantri a, ki gen 2 simantri, ki gen simantri nasyonal avèk izin siman Bityo a. Tou sa, se de enfrastrikti pou moun viv. E moun k ap viv de li yo, moun k ap viv endirèkteman de li yo, pi enpòtan ke moun k ap viv dirèkteman de li yo. Se pou an revenir a premye pwen ke nou t ap devlope a, se ke les services, les industries, premye benefisyè yo, se pa mèt endistri a. Se moun k ap achte pwodui a, se moun k ap pran pwodui a pou al transfòme l. Mèt biznis lan, ou konn ki, bon, ou menm ou se mèt, ou mèt biznis. Se ou k touche an dènye, wi, nan biznis lan. Wi. Paske ou menm ou oblije tann fen dane a pou fè bilan w, pou fin peye tout moun, pou al peye taks ou. Si gon mak rete l pou ou. Si gen. Si w betize tou oubyen gon may dwòl ki pase nan ane a, ou fè defisi, ou mare won, ou di ok lane pwochèn je ferai. Ok. Men vwala jodi a nou pa ka pwodui poul paske nou pa gen feed mill. Mwen, m ap remèsye w pou tout kalite enfòmasyon sa yo. M panse ke oditwa w la kontan, piske anpil moun paralèlman ap tèks avè m de twa ti bagay. E dan tout sa w sot di yo la, mwen wè l New Jersey, lakay mwen. Papi Wata, donk on pè adoptif mwen, li fè on ti jaden. M pran n tankou se on 2 mèt pa 16 mèt. Misye fè tomat, li fè piman dous, li fè piman pike, piman pike Jamayik la, ou konn sa m ap pale a. Jerk! Epi misye fè berejèn, li fè yon pwa enkoni ladan li, epi rès, an ta di, 40 pousan k rete a, se lalo k ladan l. Sou tout devan yo, misye lage yon kalalou, kalalou, ti kalalou piti lontan ki te isi a. Sa k fè ti piti a, sa w renmen nan salad la. Ok, sa a. Mwen menm, nan ti espas m ap di w misye ap fè jwèt la. Pou mwen menm, misye fè plis ke 3000 piman, sètadi inite. Pou mwen menm. Kalalou, nou manje kalalou. Pwa, nou manje pwa, lalo, menm bagay la. Men kisa w konnen m bezwen moun yo retni lè m di se sa w sot di a? Misye esklav jaden an. Le maten byen bonè l wouze l. Ok. Lèzapremidi misye antre ladan l pou l anpeche pa gen pyès ti zèb menm ki vin nan zòn sa a. E yo vann de pwodui ki k ap anpeche zèb la monte ladan l menm. Epi leswa ankò misye wouze l. Kidonk misye esklav. Epi chak samdi misye al nan Home Depot, l al chèche ti pwodui li pou l vin met nan jaden. Misye òganize l tankou yon jwèt. Atèlman nou menm ki nan fanmi an nou di misye lane pwochèn si Dye ve n ap vann piman. Se pou n di kisa? Jan w sot di talè a, se pa tè, nenpòt sa w pran w lage nan tè, l ap pwodui yon bagay. M te pran egzanp lan yè, yon grenn mayi, yon grenn mayi, On grenn grenn mayi, on inite, youn, on grenn. Ou mete l, ou pran swen l, l ap pwodui. Ou ka etone wè li bay plis zepi pa rapò avèk lòt, sa depan de ki tretman ke w ba li, ou pèdi tan pou li. Kisa k kache dèyè entèvyou sa a? Èske tout sa n ap di yo la a nèt, daprè ou, agwonòm Claude Derenoncourt, ministè agrikilti konn sa n ap pale la yo? Ekout, e les services publics, e mwen menm m pa adèp de sèvis piblik volontaris. Bon. Lekòl volontaris la, se yon lekòl kote Leta, se li k pou di w sa pou fè. M plito adèp de yon sosyete kote Leta ka dirije m, ka oryante m, ka enfòme m, ka ankadre m pa rapò a inisyativ ke m vle pran. M ka di sa paske m gen le privilèj ke m se yon moun ki edike. Sètadi ke m te sot nan yon fanmi kote moun yo te plizoumwen konn sa yo t ap fè. Mwen gen le gran privilèj nan peyi sa yo ke m ale nan tout pakou mwen dans les meilleures écoles, j'ai eu les meilleurs professeurs et dans la vie j'ai eu les meilleurs mentors. Paske mentora, se la continuation de la formation. E ou t ap bay egzanp lan nan emisyon yè a, e granmoun nan ki nan katye a ki rele w, ki fè leson de filozofi avè w la, ki di w monchè, moun nan tou sa l di w la, sa li rann ou. Pran men w. Se sosyete a ki pou di ministè de lagrikilti sa l vle, epi ki pou mete l nan yon koulwa pou l delivre kontni teknik lan pou l rann sa l vle a posib. Je m'explique. Pèp ayisyen, pèp Wanament bezwen yon kanal. Ok, kòm se la grande actualité. Ministè de l'Agriculture gen pou l defini gabari kanal la, paske l gen enjenyè idwolik pou sa. Kijan pou nou, a ki wotè pou nou fouye kanal la, kijan pou nou pwofile kanal la, di ki fòm kanal la gen pou l fè, si gen pou l fòm trapèz, si gen pou l fè fòm kare. Ki longè kanal la, volim, ki kantite volim dlo nou gen dwa pran, jis ki kote dlo a ap mennen nou e ki metòd dirigasyon pou n anplwaye. Le caporalisme pa bay. E nou menm, e lè administre, e lè moun ki bezwen sèvis piblik la, e moun ki pou delivre sèvis piblik la, la méthode du caporalisme, fò n soti ladan l, paske li pa matche avèk ideyal nou jodi a, ki yon ideyal de demokrasi. Fò mwen enfòme, fò m fè chwa mwen, epi fò ke moun k ap ban m sèvis piblik lan di mwen, monchè, ou gen tèl opsyon, tèl opsyon, tèl opsyon, ki sa w chwazi? Swa nan, alo? M la, wi. M la, wi. Swa nan yon kontèks de konsansis sosyal, tankou pwojè sa a, swa nan yon kontèks pèsonèl. Dizon, m pral ba w egzanp. Mwen menm, mwen gen yon maladi m soufri ki rele artwoz. Artwoz la se dejeneresans kolòn vètebral ki ban m de doulè terib de tanzantan. Enben, òtopedis mwen, chak ane li reyini avè mwen, li fè radyografi do mwen, epi li di m maladi a evolye tèl jan. Ou gen tèl opsyon, ou gen tèl bagay ou pa gen dwa fè, ou pa gen dwa kouri. Men pa kont fò w naje, fò w mache. Pa fè spò vyolan. Si w santi tèl sentom, kouri fè tèl bagay. Si se tèl sentom, kouri rele m. Si se tèl sentom ou genyen, m p ap ka fè anyen pou ou, se operasyon pou m fè w. Se tip de relasyon sa yo ke jodi a, an 2023, les peuples genyen avèk les gouvernements. Paske ou bezwen konn konbyen pri siman an koute an Risi jodi a. Ou annik, èske ou bezwen mande yon moun, ou annik ale, ou tape klavye ou kòmanse chèche, w ap konnen tèl izin vann li tan, tèl izin vann li tan, tèl izin vann li tan. Donk, se pa enfòmasyon brit la w bezwen, ou bezwen cheminman. Cheminman an, Leta ayisyen te voye de moun al etidye, ki ap travay de kote, ki pou delivre cheminman sa a. Moun sa yo, e sa m pral di a trè enpòtan pou pèp ayisyen. Les gens qualifiés de ce pays, yo kalifye pou nenpòt ki peyi di monn. Donk lè n ap pale avè yo, revandike, men pa fè yo pè. Paske depi yo pè, yo prale. M pral ba w egzanp. Nan agwonomi, gen yon espesyalite ki rele antomoloji. Antomoloji, se lasyans ki etidye lèzensèk. Gèp, mayengwen, e ravèt, e pinèz nan diri, etsetera. Gon pwen, Ayiti te genyen 2 antomolojis. Gen youn ki rele Fritz Michel, ki se yon granmoun ki ap mache sou 90 an. Lòt la se yon kamarad de klas mwen ki a yon sèten moman li bouk a peyi a l al Kanada. Ou konn ki konsekans sa genyen? Lè an 1999, nou menm Agwo-Sèvis, sou la conduite de Gougous Ménager, lè nou fin idantifye ti bèt ki koz pay nwa a, nou pa t ka jwenn antomolojis isit non pou n te konfime idantifikasyon nou an. Se Sendomeng, wi, nou te voye fè l. E moun ki fè l, te fè l Sendomeng nan pou nou an, se te yon jèn pwofesyonèl de 26 an. Les gens qui ont des diplômes, nous en avons besoin. Ils doivent nous respecter et nous leur devons le respect aussi. Sa a se atitid mwen ke m rekòmande nou vizavi de ministè de l'agrikilti o nivo teknik. La représentation politique c'est autre chose. Sa m vle di w, se ke si ou pran yon nèg ki k ap fè idwolik, sa di ke nèg la se sa k ap ki etidye mennen dlo, nèg ki fè jeni riral la. Nèg la fè klas filo li, li fè 5 an fakilte agronomi, si l te reyisi antre e o premye kou, l al fè 2 zan espesyalizasyon Mawòk, Etazini, kote l al fè l la. Kounye a la, l ap travay sou kannal la. On nèg manke l dega, sa l ap fè? Li pral Kanada. Wi, li nève, l al fè wout li. Li nève, l al fè wout la. Alòske, ce monsieur-là, il n'a rien à voir avec le ministre. Wi. Il n'a rien à voir avec ce gouvernement. Se yon teknisyen ki vini. Se yon teknisyen ki vini vann konesans li. Et d'ailleurs, il est mal payé. Wi. Donk, il y a ces gens-là, bon, m pa di, m pa di tout se moun de byen non, men gen yon présomption de moun de byen pou popilasyon gen vizavi de yo. Kounye a, le discours avec le politicien, sa se lari ka deside li, mwen m pa fò ladan. Wi. Moun yo di m pou m mande w pèsi. Yo di nou bliye pèsi. Pèsi, pèsi se yon bagay fasil, se yon ti legim li ye wi, se yon ti se yon ti grenn ou plante epi l ba w fèy la. Li ka fèt tout kote? Ou pase yon sekatè, ou taye fèy la. Ou pran yon kouto file, toutotan l ap donnen, w ap taye fèy, tankou lalo. Ah, ok. Men se yon ti plant de zòn frèch li ye. Nan konbyen tan? 2 mwa. 2 mwa. Epi touf la fè 6 mwa ap donnen, tanzantan ou taye l. Men, yè w ap wè m pa vin sou, m pa vin avè w ditou sou Wanament, piske pretèks ke m bezwen an, li fèt deja. Kounye a m te bezwen se anndan tèt nou pou n kòmanse ap reflechi sou kanal brenn nou. E nou vin avèk stil e tip emisyon sa a. Men èske ou menm ki nan domèn sa, ou tande koulwa ministè a, ou tande nan anviwònman ministè a, y ap pale koze pou di an nou kòmanse pa plante, an nou kòmanse pa chache semans, sibvansyone e moun k ap plante, bay plantè valè, e pou wè si n ta ka, e m pa di mete e Sendomeng deyò, men redui kantite lajan n ap ba li e kantite bagay n ap pran nan men n ki fè nou vin e nan prèske nan depandans. Ok. M ap reponn ou, men avan, m ap raple w on tirad ke Maurice Sixto mete nan bouch Toussaint Louverture. Si w tande byen Je vanje laras, gon kote anbasadè ap pale epi misye di ke l ap repete tankou Toussaint Louverture, prendre leurs propres armes et les foutre à la porte. M panse ke sa, se ta dwe ideyal nou jodi a. Avèk menm espri 1804 la, men avèk des armes qui sont différentes. Parce que les armes aujourd'hui, c'est la technologie. C'est le réseautage. C'est l'information, l'information de qualité. Se sa ki zam yo jodi a. Jodi a, se pa M14 la, se pa fizi a, se laptop la. Dayè, gade kijan ti Ikrèn ap drive Larisi. Sa k pèmèt li rive l? Bon, 1 l gen zanmi. 2, ti peyi sa metrize teknoloji a pi gwo pase, pi byen pase pi gwo peyi a. Maintenant, on revient à Haïti. E gen yon pwoblèm nan sèvis piblik ayisyen yo, ki menm pwoblèm sosyete a, ki fè jodi a nan rantre dè klas la, jan m t ap tande nan emisyon, nan plizyè emisyon ki pase resamman, e des salles de classe sans pwofesè, paske nèg yo ale nan Biden, nèg yo ale Kanada, nèg yo al Sendomeng, nèg yo gen bon diplòm, y al travay an Frans, y al travay nan FAO an Afrik. Se sa k ap rive nan ministè de lagrikilti, gen yon fuite de cerveau terrible, terrible, terrible nan ministè de lagrikilti, e les gens qui s'en viennent, yo pa gen tan fòme, et au niveau du support académique et au niveau de l'expérience. Yon egzanp, an medsin, lè yon moun fin diplome medsin lan, ou al chita lopital la, ou al fè sa rele rezidans ospitalyè a, ou fè 3 zan, 4 an kanpe dèyè yon gwo doktè a. Poukisa? Pour avoir les gestes du métier, paske tout sa liv la te ka bay li a, ou pran nan 6 an deja. E ministè de lagrikilti pou mwen, li a limaj peyi a. Sa vle di ke li nan yon kriz de renouvèlman e li nan yon kontèks kote li pa gen lajan e li, e sa m pral di a pi grav, nan yon kontèks kote li tèlman pa afime tèt li pratikman depi 1991 et certainement depuis le départ de René Préval que la communauté internationale pa pran n o serye ankò. Paske tout pwojè, la majorité des projets de ministère de l'Agriculture, se des projets ki pa abouti. Paske oubyen teyori de baz ki te sèvi a elaborasyon pwojè a pa bon, oubyen zouti yo pa bon, oubyen li te mal fòmile, oubyen ke pandan le cours de l'exécution, li gen yon bagay ki fè l fware. Agwonòm, èske sa ta vle di se yon pwoblèm de politik piblik, puiske n konnen. E, wi, men se yon pwoblèm de politik piblik sur des horizons longs. Sur des horizons longs. Sa vle di se pa priyorite moun ki rive nan tèt Leta a pou yo ta fè. Non, se ke se de pwoblèm ke moun ki rive nan tèt Leta a jodi a pa ka rezoud. Men yon lòt kote tou, èske n pa gen yon pwoblèm de mantalite tou o nivo de sosyete a? Et tu sais, autant, la faute est autant aux administrateurs qu'aux administrés. Ou vle, m pral ba w yon egzanp datitid ke nou menm nan agwo-sèvis, nou viv chak jou. E mwen vann, dizon, Agwo-Sèvis Lestè oubyen Agwo-Sèvis Machan vann on plantè on sachè semans, semans lan pa leve. Il y a des multiples causes ki ka fè semans lan pa leve. Le processus de mise en relation et de réclamation ant plantè a ki gen pwoblèm nan e mwen menm, se li ta sipoze gradye. Sètadi ke li ta sipoze, a mesye, mwen gen semans sa k pa leve, e m di, ok, bonjou mesye, kiyès ou ye, ki kote ou t achte, e èske ou ka ban m yon prèv dacha, e epi ban mwen pou m al verifye sa o nivo biwo mwen, o nivo laboratwa, o nivo referansyèl mwen, pou m konprann sa k pase a, pou m ba w yon repons. Du haut de mes 43 ans d'expérience, la première réponse de mon interlocuteur, c'est une réponse agressive. Alors que dans 90% des cas, pwoblèm ki fè semans lan pa leve a soti lakay misye. Paske, dis-toi, nou pa yon sèvis piblik. Si nou ka gen, Agwo-Sèvis gen 50 an, ap gen 50 an ane pwochèn, an 50 an, yo ta boule l deja. Se ke mwayènman, li bon. E mwayènman, li satisfè en sèten nonb de moun. Men, dè ke nou genyen yon atitid de vizavi de ce qui est pénible oubyen vizavi de conflictuel ki à l'inverse des autres. Ou menm konnen, chak swa, chak swa se ou k akonpaye m avan m dòmi. La première attitude des gens qui ont un différend, c'est la médiation, c'est l'arbitrage, c'est le jugement, c'est la diplomatie, et en dernier recours, c'est la guerre. Pa sa? Pourquoi est-ce que aujourd'hui, ici en Haïti, la première attitude entre gens ou bien communautés en conflit, c'est la guerre? C'est l'attitude belliqueuse. E m toujou di sa. E ou imajine w, e mwen menm, oubyen ou menm, ou ta gen pitit ou ki fin fè 5 an agwonomi oubyen ki fin fè 5 an jeni sivil, ki pati k al fè yon metriz, m pa konnen an Aljeri oubyen an Ejip oubyen Kostarika, ki se yon espè an idwolik, li remèt tèz li, tèz li disponib sou platfòm mondyal yo, epi w ap dakò, atò ou a rezon, ke l al travay sou yon kanal nan senkyèm seksyon oubyen Dedin, epi w abite agrese l? M t ap wè sa mal, wi. Epi, donk, ou menm, kòm paran, kisa w ap fè? Oubyen kòm zanmi, misye rantre la, w ap di misye, a monchè, degaje w, jete w. Menm si se lekòl ou gen diplòm, menm si se w al travay Ozetazini kòm pwofesè, jete w. Se yon fason pou di ke sosyete an pa prè pou l resevwa teknisyen yo tou. Je te dis tout simplement que la société a un problème par rapport à la connaissance. E m pral ba w yon egzanp, m pral repete pou w yon egzanp ke m sot, m te bay Marc Antoine toutalè. Tu as reçu pendant la semaine un éducateur qui te parlait de correction épreuve examen officiel kote l t al nan comité de correction Gonaïves. Ou sonje? Wi. Ce monsieur se vantait ke li te fè komite a bese les standards de correction. Sètadi pou ke koreksyon an te plizoumwen favorab a kandida yo. Li yon fenomèn de sosyete, men li yon fenomèn de konsyans tou. Fenomèn de sosyete a, se ke moun nan ki fin fè 3, ki fin, timoun nan ki sot fè 13 an skolarite a, enben, li bezwen bout papye a. Mais le bout de papier qu'on lui offre aujourd'hui, ça ne peut pas être du papier hygiénique. Tu comprends ce que je te dis? Paske diplòm medsen an, oubyen diplòm enjenyè agwonòm nan, oubyen diplòm pwogramè enfòmatik la, se yon diplòm, li ta sipoze se yon diplòm mondyal. Se paspò lavi moun nan, kèlkeswa kote li tonbe a. Poukisa ou vle ke premis pa w la se yon premis o rabè? Olye ke nou menm, ikonpri lè sendika, nou kanpe. pou otan ke posib nou amelyore baz la, nou pito kraze tèt kay la. E si m gon egzòtasyon pou m ta fè sosyete a, de gras mezanmi, voye timoun yo lekòl. Paske les jours de classe comptent. On volume d'apprentissage, ke se swa nan lekòl, ke se swa an otodidak, ke se swa nan atelye, li pa ka fèt pa pandan moun nan ap jwe foutbòl bò lari a. Agwonòm. Agwonòm. Yes, sir. M pa vle kite w fini san m pa egzòte oubyen konseye pwofesè an kesyon an. De Sendomeng a tout rès mond la, li pa t ap janm fè lekòl ankò, yo t ap arete l. Ok? Kòm nou pran san n, nou pran tan n pou n al nan Biden, n ap prepare Biden, fò n konn sa. Fò n prepare pou n konn ki kote n pwale, kote n pwale a, ki jan n fonksyone e ki konpòteman n dwe genyen. Li ka byen di l paske l pa rann kont sa l ap di a, jan w te sot di la a, pou se vanter. Men m byen regrèt li pa t ap kite radyo a. Yo t ap, premye bagay yo t ap fè, yo t ap arete l. Dezyèm bagay yo t ap fè, yo t ap retire lisans li. Bon, m ap ba nou yon egzanp de konparezon de ce que vaut l'éducation. Ayiti e Repiblik Dominikèn gen apeprè menm kantite dyaspora Ozetazini. Les transferts officiels de la diaspora haïtienne vers Haïti, mesurés par l'Institut haïtien de statistique et par la BRH, sur la base, pas de déclaration, sur la base des flux financiers, li apeprè 3,6, prèske 4 milya de dola ke frè nou yo k ap viv atravè lemonn voye fè nou kado pou nou viv. Frè nou ak sè nou. Mèsi pou la koreksyon. La Repiblik Dominikèn gen otan de moun deyò. Yo resevwa 10 milya de moun deyò yo. Poukwa? Paske lè y ap pati, yo pi kalifye. Donk, yo pral antre nan yon mach ki pi wo nan eskalye sosyal la. Pa paske paran yo, paske ils viennent avec des connaissances, ils savent souder, ils savent construire, ils savent, se doktè yo ye, se chapant yo ye, se plonbye yo ye. Ils peuvent rentrer d'emblée sur le marché du travail. Yo pa oblije se janitor y al fè nan ayewopò Miami. Èske sa pa entèpele nou? Bon, ou menm, Marc Antoine ki pati souvan, lè w rive nan ayewopò Miami, gon bann Ayisyen k ap travay. Plis kantite Ayisyen k ap travay anndan ayewopò a, nan zòn steril la, se janitò. Kèlke sèvè. Men ou pa wè youn nan manadjè, ke se kote y ap vann manje yo, oubyen kote nan store yo, kote y ap vann biblo, etsetera, ou pa jwenn yon manadjè ayisyen. Bon, mwen menm, pa edikasyon mwen e pa pasyon mwen, je suis un passionné des livres. Chans Bondye fè pou mwen, m pale 5 lang e je lis dans les 5 langues. Dè ke m antre nan ayewopò, premye kote m al nan, se m al nan bookstore. Pa gen yon bookstore, pa gen yon bookstore nan ayewopò Miami ki gen yon Ayisyen k ap travay ladan. Pa kont, gen Dominiken. Donk, nous avons un problème à adresser. E sa pran 20 ans pou fòme, omwen pou fòme une personne, e sa pran un village pou elve un enfant. Sa pa pran papa, manman, sa pran la communauté pou elve un enfant. Pwofesè a, zanmi an, e monitè foutbòl la, e granmoun nan katye a ki pou kouri dèyè l la si l ap fè yon dezòd nan lari a. Se ce que sa pran pou elve un enfant. Donk, pa nou yo, kite yo grandi tankou ti kabrit. Kite yo grandi tankou ti kabrit. Ça donnera le résultat que ça a donné. Et ne rendez pas les autres responsables de l'échec à venir. Nou deja nou responsab de echèk jodi a, echèk demen si Dye vle a, si n ka evite l. Mèsi bokou Agwonòm. Ou mande n la pou nou fouye kannal nan edikasyon timoun yo tou. fè gwo, gwo, gwo kou kannal nan edikasyon yo, aprann yo, ban m di w yon bagay ki rive lakay mwen. Yo, n ap chanje kay, kot timoun mwen ye? Epi, te gen yon ti televizyon, sanble yon 24 pous. Epi m ale, lè tout bagay fin enstale, epi m di a m pral achte yon televizyon 65 pous. Pli gran tifi m nan di m non, pa gen televizyon k ap vin nan chanm nan non. M di o sa k pase? Manmzèl di m tout kote m al travay yo, pitit, kite m di l konsa, gran nèg yo, yo gen yon tablèt nan men yo ke pitit ou yo genyen la a. Y ap pase dezèdtan nan tablèt la pa jou pou yo enjoy yo. Rès tan an se pou yo li. Anvan timoun yo dòmi, yo li pou yo. Yo ba timoun yo liv pou yo li. Sa vle di timoun sa yo la, y ap li. Epi m fè silans. Sa w te vle m di? Ok. M ap reponn ou tousuit. Lè w, lè, du lundi au vendredi, ou pran ou New York, kèlkeswa katye a, ou desann nan subway a. Qu'est-ce que tu remarques? Lè moun granmoun yo, yo gen yon jounal nan men yo, timoun yo ap repase leson yo. 7 è di maten, nan subway a. Anndan tren. Granmoun yo, isi ou monte yon kamyonèt, tout moun ap pale de koze ke yo pa bezwen. Ou monte subway a New York, granmoun yo, sa k gen Wall Street Journal, sa k gen Washington Post, sa k gen New York Times, sa k gen tabloïd ki gen desen anime, tout moun okipe, y ap meble lespri yo. San konte moun ap li nan telefòn ak nan tablèt. San konte moun ap li nan telefòn avèk tablèt. Isit, ou monte nan transpò piblik la, tout moun ap pale koze kredi. Yo pa gen kilti la, se li pou n devlope. Bon, oui, il faut, il faut, et c'est les enfants. Et c'est les enfants qui porteront la nation. La kite m voye yon ti ankourajman pou jèn nou an, wi. Nedje Jacques. Nedje Jacques. Nedje ki nèg Senmak epi ki te ap mobilize jèn pou li e li vin nan Pòtoprens ankò menm jan an ki fè plizyè lòt lòt aktivite pou moun li. Agwonòm, m swete anvan, ann di, nan oktòb la ankò, n ap gen yon pou n fè yon lòt ti pale sèt fwa si. Men m espere ke nan enfliyans pa w, ou ta bay ministè agrikilti yon ti kout fil pou mande kilè n ap derape, sa n ap kòmanse, sa n ap fè. On en a parlé, lui et moi, et au cours de la semaine dernière. C'était jeudi de la semaine dernière. Et c'est un ami, donc ce que nous avons dit, c'est du domaine privé. Mais vous pouvez être assuré que youn pale ak lòt et j'ai employé les mots qu'il faut avec ce qui m'était, avec la force que la notoriété ke m genyen et l'amitié ke nou menm nou pataje, mwen menm avèk Medy Charlot, on s'est dit des choses et je suppose qu'il a compris. Byen. Paske menm si lè n gad, lè m pran emisyon jodi a sèlman, wi, n ap gade tout ti detay piman, n ap gade l kawòt, n ap gade chou a, lè n pran n konsa, men si n di tèt nou anndan yon estrikti menm, n ap kòmanse avèk 4 ou 5 varyete e byen fèt, byen striktire, n ap jwenn yon rezilta nan 5 an. Ou dakò? Sètènman, sètènman, men il fo kòmanse ojodwi. Byen si, byen si, byen si. Mèsi, mèsi Agwonòm Claude Norenancourt, mèsi ankò. Mèsi de privilèj sa a ke w ban nou an, epi a byento. Mèsi. M salye tout moun, m espere ke emisyon sa a te enterese w. E repriz la, s'il le faut, anrejistre l. E bò kote pa nou, n ap mande ou menm, jan Jeff t ap di l talè a, nan kwen kay ou, pran yon ti mamit, pran gode, gwo galon ki kraze yo, mete tè, mete ti grenn, mete ti grenn, mete ti grenn tomat, mete ti bagay berejèn, mete ti bagay piman. L ap bay yon bagay nan 2, 3 mwa pou pase nan bouch. Lòt jèn k ap reflechi yo, entèlektyèl, pwofesyonèl, òganizasyon de baz yo, militan yo, kòmanse mete an kont sa yo e pou nou fòse Leta rantre la a. E trè enpòtan, se sitwayen ki. ki chanje peyi, di Arouneme. Mèsi bokou. Ke Bondye beni nou.